Jak menm non. M pa konprann Jak. Jak annik kite m andan yon kay, kounye a m wè l te konn ban m kòb, ban m kontwole kòb, kounye a m wè l pa fè sa ankò. Fò Jak di m kisa l ap regle nan lari, e m konnen pa gen anyen k ap fèt ki an sekrè. Jak kite 3 timoun nan men mwen, li te konn byen sèvi ak timoun yo, kounye a l pa manyen timoun yo menm, li pa karese timoun yo, li pa bay timoun yo afeksyon. Jak ki konnen sa l pral, sa l ap fè nan lari a menm. M vin pran ti van la, men kanmenm m ap konnen sa l ap fè. Ou bezwen fanm, gad ti mayo l, gade ti kas li, gad ti cheve l. Ale dèyè fanm ou ye la. An bon mannken. An bon mannken m kanpe. An bon mannken. Yeah man, m kanpe. Moun ni yon ti kas li vin dèyè fanm. Pandan se tan w ap di sa la, fanm nan ka wè kas sa nan zòrèy mwen la epi tou l renmen. Pou sa? Fanm yo di fanm se tout bagay men mezanmi, mezanmi respekte fanm. Ah, ou pa konn ki bò w ap viv la w. Respekte fanm. Ou pa konn ki bò w ap viv la. Ou pa respekte fanm. Ah, men nan Sendomeng w ap viv la. Fanm renmen w pou tout bagay. Pou sa tou? La. Pou sa tou? Wi, fanm pou sa tou. Wi. Gad on fanm. Fanm sa lwil wi. Cheri m ba nou cheri. Pa bezwen etone bebe. Nou wè de bèl blòdè kanpe la bebe. De bèl blòdè bebe. Ou pa reponn mwen avèk, ou pa reponn mwen avèk di a di. E mwen k rele w bebe. Bebe tanpri bebe. Ou pa reponn mwen? Sa vle di misye, ou pito misye? Ou pito misye? Bouch ou ka fon ti silans pou m ka rele sa nan. Pa gen pwoblèm. Bebe men mwen. Men mwen. M ka bab nèt konsa, sa vle di m pa gen bab? Bèl fanm, bèl fanm. Ou wè ka konn figi. Sa vle di misye renmen. Egzakteman. M met linèt ou pa wè m? Ah, oh, m gen pa wè la. Ale, pa dan. Ou pa ta ka renmen non. Pa di ti nèg frekan. A di pou fanm nan? Non, ou pa ka. A di, cheri men, men sa w renmen an. Non, papa. Ou renmen li? E poutèt ti linèt pa w la. E poutèt ti linèt pa w la. Tout bon? E se poutèt m te di w sa. E tout bon? Wi. Tout bon. Bon, papa, mwen. Pou m pa ta konnen. Non, gen bagay ki sekrè anba syèl ble sa. Anba syèl ble sa pa gen anyen ki sekrè. Sa w fè w panse yon je pa pran w. Demen konn jou premyè pawòl k ap sòti. M ap tann li fò m konnen. Kanpe w, kanpe w, kanpe w. Talè, ban m di w Jak, kijan w lage timoun yo nan men m la menm? Di m non. Kòman kijan m lage timoun yo? Jan w lage yo a, afeksyon w konn bay timoun yo, ou pa ba yo l ankò. Mwen m pa konprann ou nan ka la avèk timoun yo, Jak. M pa konprann ou. Kisa w ap regle deyò a, Jak? Di m non. Kisa w ap regle? Sa vle di ou panse se diskisyon ki pou fè yon moun, poukisa ou pa plane, ou pa rele m, ou pale avè m, tan se konsa pou moute. Kanmenm, ou te rele m, ou pale avè m, kisa w ap regle deyò a? Ki fè w pa bay timoun yo afeksyon w gen pou w ba yo a? Men ou pa konnen travay mwen pa ban m tan? Travay, Jak. Travay, m ta swete se travay. Lè m kouche ansanm avè w, m pa pale ansanm avè w? Fò w konnen, Jak, anba syèl ble sa pa gen sekrè. Fò w konn sa, Jak. Ou pa ka ban m madichon, bon ou vin la. M pa ba w madichon, non. Non, madichon. Poukisa? Avan w moute sou mwen, poukisa lè m vini salye w la, ou pa pran salitasyon an, e konsa w moute? Fò m moute sou w, Jak. Fò m moute. Paske w pa ban m valè andan kay la ankò, ou te konn sot travay, ou ban m kontwole kòb, pa gen sa ankò. Ou te konn blage kòb nan men timoun yo, pa gen sa ankò. W ap di m sa w ap fè deyò a, Jak. W ap di m. Epi retire linèt sa, m bezwen wè je w k ap pale avè m. Ban m di w, m ba w manje, m ba w bwè, vire vire. Manje! Dja, ou fin ban m manje, epi sa fini. M pa chita pale ansanm avè w. Manje sa fini, se pa vre? Ou vin la, ou vin pran ti deyò. nou te. Wi, wi, ou pa bay timoun yo afeksyon ankò. M vin fè yon ti lè ak timoun yo, men kote w sòti la ou konnen se la m ye a menm. Di m non, kote w sòti? Se yon randevou m te gen pandan m gen randevou ansanm avèk yon zanmi m, kòman Jozafa, Jozafa rele m li di m konsa l ap tann mwen nan zòn nan la, kounye a m pase m vin tcheke l. Kounye a e la m wè w, men èske w te di m ou t ap sòti? Jozafa. Wi. Men non, ou pa ban m afeksyon, ou pa pale avè m. Kijan m ta pral di w ke. Antouka, ann kite sa lè nou rive lakay n a pale. E ann fèt, ann ale, ann ale. Ann ale, yon ti lè m ap fè a timoun yo la. Non, ou pa ka rete chita. Non, ou mèt al nan randevou a, Jozafa. Kòm ou di w ap ret la timoun yo, m pral rive kot Jozafa, lè m pase m ap pran pou n al ansanm. Dakò? Kanmenm m ap tann ou. Men se pa konfyans, se pa konfyans m gen nan ou m ap tounen, men m ap tann ou kanmenm. Nou pa bezwen, nou pa ka nan kout. Ou konnen m ap abitye w, nou pa ka nan kout. Dakò bebe? Ou granmoun pa vle wè non. Aprè m konprann anba raje a la, e pa de kout wòch m ka jwenn. M ka cho. Oh, mwen menm granmoun ki sou moun e plezi m pou m ap abousal wi. Li jere w. Alò dega w kale tèt li lè e lè w a ban m yon kafe nan kòb la. Kale pitit, ou konnen m pap pito atè. E baz mwen. Yon jwèt kòm m te ka touye l wi kòm m di m ap jere w m pap fè sa. Aprè m kontan anba raje a la kouri m fè l kouri la. Gen granmoun k ap kaka anba raje l frenk pran pase lwa nan kafou. E vre. A di granmoun sa yo gen pou al gen madanm, madanm li ap kouri grangou wi. M pa konn doulè l mwen depi l ap ban mwen e pran m ap pran. Se moun k ap kouri granmoun w ap fè gou w ap pran. E pran m ap pran. Kòm m pa renmen granmoun mwen menm. E pran mwen menm m gen bon mennaj mwen menm mwen ti kòb la l ap ban mwen mwen menm sa pa anpeche m kòb. E pran m ap pran. Granmoun nan frekan, frekan li ye tou bezwen wè m pou l ap vin pran pòz yon salitasyon. M kouri dèyè l la, wè m kache anba l m kouri dèyè l. Men kòm granmoun nan e granmoun paw li ye, m p ap rete pale anpil ansanm avè w talè pou l pa vin parèt la m deja pa vle wè l deja talè m plen wòch la m pa kase tèt li, m al lakay mwen. Enben m ale, n ap wè wi. Dakò. Talè m pou pa day, ou konnen l pa konn si lestomak mwen pouri l al pale m de granmoun. Granmoun da madan, madan granmoun nan m prale m pral di bay granmoun nan. Wè granmoun nan, nan figi granmoun nan pral bezwen jenn fanm. M al nan mouda madanm nan m pral di madanm nan sa. Tande wa, tande wa. Wè fanm sa wap di a pa mal. Move fanm. Yo, yo, gade yon ti frè. Oh, men sa nou gen menm konsa. Men nou pa Rete ti mesye. Rete. Sa k gen menm, sa k gen? Poko, poko, poko. Sa k pase? Sa k pase la? E li pran telefòn mwen an. Telefòn mwen an. Telefòn mwen an. fè m nève anpil wi menn. Ou fè nou mesye. Gade, m kenbe manzè konsa patnè. Oh, misye gentan ta ede mwen. Sa k gen nan bat mwen. Titi mesye. Oh, e di son goumen men vòlè mesye. Wè, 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 sa w fè a. Wè, sa w fè a. Oh non. Tout nou ap pase, nou konyen. Djab. Djab.